Guys, bagay yo kòmanse anpire pou Donald Trump. Genlè lòt peyi yo kanpe an kwa pou yo imilye Donald Trump, guys. Jodi an ki se dimanch 2025 lan, e Donald Trump te prepare 2 avyon militè chaje imigran kolonbyen pou voye nan peyi Kolonbi. Avyon an rive Bogota ki se kapital Kolonbi. Gustavo Petro kanpe an kwa, li di avyon yo pap ateri. Li fè avyon yo tounen nan peyi Etazini. 2 avyon chaje imigran kolonbyen, ebyen Gustavo Petro di non, imigran pap desann, avyon an pap ateri, li fè avyon an tounen nan peyi Etazini. Donald Trump tèlman fache, li estomake, li di tout pwodui ki soti nan peyi Kolonbi, l ap ogmante tarif dwàn nan 25 pousan. Èske nou tande? Li menm di ke lendi ki se 27 janvye 2025 lan, l ap siyen pou kanpe pwosesis viza nan peyi Kolonbi. Èske nou tande? Pwosesis viza nan peyi Kolonbi, li di l ap kanpe l apati de demen si Dye vle. Peyi yo kanpe an kwa wi guys. Antouka, kòm poko gen vòl pou Ayiti, n ap gade kisa k ap fèt. Èske dirijan nou yo ap asèpte?